Bonswa, bonswa, e sa depan de lè videyo sa rive lakay ou. E nou remèsye chak moun fidèl ki toujou rete abòne avèk chanèl Zepingle Ezekiel la. E se yon plezi pou mwen chak m ap gade e lè m lage yon videyo, ou menm ki toujou pran ti tan, ki gade videyo a, ki kite yon kòmantè pou mwen, se toujou yon gran plezi pou mwen. E apremidi a nou jis pase pou nou kapab e raple w oubyen di w anpil oubyen kèk bagay ke mwen te toujou ap pwomèt nou, mwen te toujou pwomèt nou e sou chanèl e sou chanèl la ki te gen pou te rive. Pa egzanp, nou te gen kèk pwojè, mwen te toujou di nou gen pwojè ki ap vini sou chanèl la. Men sa fè yon bon moman e pwojè ke mwen te avèti nou yo oubyen mwen te anonse nou yo pa janm rive fèt. E rezon an se paske e se paske e nou genyen kenpòt 3 pwojè ki te gentan kòmanse, menm ki te gentan rive, ki gentan nou te gentan choute kenpòt e 5 a 6 epizòd ladan l. E bon, e vin rive gen yon kontraryete ki fè e sa pa rive abouti nan pozisyon oubyen nan jan ke l ta rive fèt la. E pran yon ti tan, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, abòne ou menm petèt ki se premye fwa ou rive sou chanèl la. Pran yon ti tan, abòne e like, kite yon kòmantè e sa ap fè m plezi. E pran yon ti tan pou fè sa nan poz la. M ap pran yon ti poz rapid, m ap retounen pou m kapab vini avèk rezon yo pou ou. Ok? Mèsi. Wi, e nou tounen pou nou kapab vini ansanm avèk repons e oubyen e eksplike nou rezon ki fè sa fè kèk tan jan ke m te pwomèt nou an, te gen pwojè ki te gen pou te vini sou chanèl la. Malerezman, pwojè yo pa rive abouti. Ebyen, premye koz ki fè e pwojè yo pa rive nan pozisyon kote yo ta sipoze rive. Premye bagay la, pa bliye, e gen anpil nan nou, e si n ap swiv, nou p ap viv Ayiti. E nou ap viv isit an Repiblik Dominikèn. E pandan n ap viv an Repiblik Dominikèn nan, e gen la majorite nan moun ki te ansanm avèk nou yo, ki te vle patisipe nan pwojè a, ki te vle patisipe nan pwojè a, e nan moun sa yo, pa bliye, nou se imigran. E pandan nou se imigran, gen moun petèt ki te gen viza, sa ka rive moman viza yo vin fini. E genyen tou ki pa t gen viza. E pandan se tan, sa k vin pase kounye a la, lè tout fwa ke nou gen pwojè, nou gen yon pwojè ki te gentan kòmanse, pou yon pwojè ki gentan rive sou kenpòt 5 a 6 epizòd, enben, pwojè a vin pa ka kontinye, rezon an, anpil nan moun yo ki te gen viza, viza yo vin fini, genyen tou k ap travay, travay yo pa ba yo tan, pa ba yo lè, e lè pou n ta genyen e tounaj, yo vin pa disponib pou aktivite a. Genyen tou, imigrasyon te pran, e nou gen yon moun ki te vrèman enpòtan nan moman imigrasyon te pran l, pa rapò avèk viza l ki te fini, imigrasyon te pran l, yo voye l Ayiti, li pèdi menm telefòn li pèdi, ou konprann? E kounye a la vin rive yon moman tout moun oblije ap chèche yon aktivite, pa bliye, isit pa menm jan avèk Ayiti. E petèt ou menm ki ap viv isit an Repiblik Dominikèn, sa m ap di a ou konnen l. Men yon moun ki p ap viv isit an Repiblik Dominikèn oubyen tou ki p ap viv nan lòt peyi, si se Ayiti w ap viv, e si se pa yon moun ki eksplike w, ou gen dwa pa konprann. Isit pa menm jan avèk Ayiti. Ayiti, lè w peye yon kay pou 6 mwa oubyen pou 1 an, alò m pa konnen si gen fèm 1 an toujou, e si gen fèm 6 mwa toujou nan peyi Dayiti, men lè w peye yon kay pou 1 an, e avan 1 an rive, si w ap travay, w ap gentan travay, w ap gentan fè anpil bagay. Men isit li menm se chak mwa, ok? Se chak mwa yo peye kay isit. E pandan w peye kay chak mwa, si w p ap travay, si w pa gen yon aktivite w ap fè, se pandan w, e fèmen w fèmen je w lè w gade w wè mwa a gentan rive sou ou. E se chak mwa w peye kay. Si pa egzanp se 5000 oubyen 6000 oubyen 7000 oubyen 8000 pesos. Se chak mwa ou genyen pou peye kòb sa. E m pap ba w manti, se pa yon bagay ki fasil, ok? Se pa yon bagay ki fasil, sitou gen moun ki pa gen yon travay yo fiks. Dèfwa se chèche moun nan pral chèche kote pou l travay, pou l mete yon jou travay. Sa vle di se pa yon bagay ki osi fasil. Enben se sa ki koz ki fè tout pwojè ke nou te genyen yo, pwojè yo vin rive nan moman yo pa ka kontinye. E tout sèn petèt nou pou nou te gen pou nou te pran, genyen nou te gen pou nou te pran nan kay, nou te gentan pran yo. Enben, lè nou vin rive nan moman pou nou ta pran lari, pou nou al pran sèn, gen ladan yo se nan lari n ap bezwen yo. Enben, se moman sa a imigrasyon vin vrèman ap bay pwoblèm. Ou konprann? Imigrasyon vrèman ap bay pwoblèm, gen moun, gen ladan yo imigrasyon pran yo, oubyen tou gen ladan yo tou ki t ap travay nan yon lè, yo vin travay nan yon lè ki plis avanse, yo pa gen jou lib prèske, paske la majorite travay isit an Repiblik Dominikèn, se raman pou moun yo gen jou lib, nan yon sans petèt yo ta di jou sa yo pran lib la, men y ap ka gentan fè yon pakèt bagay ladan l. Non. E sitou gen moun k ap travay avèk Chin. Moun k ap travay avèk Chin yo, yo pa ba yo jou fasil, se yon jou yo ba yo. Epi le dimanch ankò, gen kèk ladan yo yo ba yo yon dimanch wi, yon dimanch non. Ok? Yon dimanch wi, yon dimanch non. Se ke bagay yo pa osi fasil. Se sa ki koz ki fè sa fè yon bon moman, mwen te toujou ap di nou ke gen yon pwojè k ap vini, gen pwojè k ap vini, men malerezman pwojè yo pa rive abouti. Ou konprann? Pwojè yo pa rive abouti. Yo te kòmanse se vre, ok? Yo te kòmanse se vre, men yo oblije pa ka kontinye paske disponiblite tout moun pa menm. Mwen menm, mwen gen disponiblite lajounen, ok? M gen disponiblite lajounen paske mwen menm nan moman yo m al travay leswa, men gen moun tou ki pa jwenn opòtinite a pou yo ta disponiblite lajounen. Ou pa konprann? E mwen, chanèl la pa ko non, pwodiksyon an pa t ko rive nan yon mezi pou l ta di l ap pran responsablite 2, 3, 4 moun sa yo ki te vle avanse avèk pwojè a pou l peye kay pou yo. E, imajine w, si nou pa gen posiblite pou n ede moun nan, èske nou ka di l non pou l pa al travay? Non, paske lè mwa kay li rive, se li k pou peye kay li. Ou konprann? Se li k pou degaje l pou l achte yon rad pou l mete sou li. Se li k pou bay tèt li manje. Nou oblije, nou pa ka enpeche moun sa yo al travay. Se sa ki koz ki fè pwojè yo pa rive sou chanèl la. Pwojè yo pa rive jwenn nou. Ou menm ki t ap tann, gen moun ki t ap tann pou m te vini avèk pwojè yo vrèman. Ebyen, se pa fòt nou. Alò, mwen te jije ke li te nesesè pou m te fè videyo sa. Men koz ki fè nou pa janm jwenn li an. Ok? Men koz ki fè nou pa janm jwenn li an. Alò, ou menm ki toujou abòne avèk chanèl la, toujou rete konekte ansanm avèk nou. Paske, m toujou pote kèk ti bagay pou nou sou chanèl la. Gen bagay petèt ou gen dwa pa t konn wè, ou gen dwa isit an Repiblik Dominikèn gen bagay ou pa t konn wè. Mwen menm, lè m jwenn opòtinite m sòti, m toujou fè yon ti videyo pou m pote l pou nou, pou m pataje l ansanm avèk nou. Lè konsa, m ap toujou rete konekte ansanm avèk nou, menm jan nou menm nou konekte avèk mwen an, ok? E m espere yon jou kanmenm, gen yon moman k ap vini, k ap gen yon bon, bon, bon bagay sou chanèl la pou nou, ki pou kenbe nou, ki pou ede nou avanse, non sèlman nan konesans nou, epi tout sa ke nou pa t konnen tou, n ap konnen plis bagay de chanèl Zepingle Ezekiel la. Mèsi ankò ou menm ki pral pran yon ti tan ki ap toujou rete konekte ansanm avèk nou, jan m te di nou an, pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè, pataje videyo avèk yon zanmi w, e fè zanmi w lan wè videyo a, voye l bay yon zanmi w, yon tonton, yon matant ou, yon sè w, yon frè w, yon manman w, papa w, kenpòt sa l te ye a, voye l ba li, di l abòne avèk chanèl sa, paske chanèl sa gen anpil bagay, gen anpil videyo sou li ki enpòtan, sitou ou menm ki kretyen, e chanèl la gen anpil videyo sou li ki enpòtan pou nou, n ap jwenn bagay ki enpòtan pou nou sou chanèl la ki kapab ede nou avanse. Ok, alò se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou, e m espere ke nou va pataje videyo a ankò, e n ap rankontre nan yon lòt videyo ankò. Ok, babay, n ap rewè ankò.